On les appelle messagers de l'espoir. Konbyen mesye marye k pa vin legliz ankò? Sa pa di. Konbyen dam k ap kriye? Sa pa di. Paske w sèlman gen yon pozisyon santi w byen. Sa w ye? A, m se prezidan dam. Epi w santi w byen. Sa w ye? M se prezidan dòm. Ou santi w byen. Atansyon! Gen pozisyon w ye, si l pa jije w, l ap kondane w. M ap redi l ankò. E tout komite dam nan, m ta renmen nou kanpe pou m di nou sa. Tout komite dam. M santi sa pou m di. Tout komite dam yo, kanpe. Wè tout komite dam yo. Si dam nan ap mal mache, sa pa di nou anyen, enben si sa pa jije nou, nou mèt chita. Pou n nan komite dòm, pou n pa gen yon rapò pou n bay Bondye, sa pa bon. Fè legliz, se pa sèlman vin la chak dimanch non, gon rapò de nanm. Konbyen nanm chak jèn fi ye, jèn gason? E pa de jèn fi k ap tonbe nan tenten, yo pa gon moun k ap veye sou yo vre, paske tout moun ap okipe afè pa yo. Mesye, Bondye gen pou l jije nou. Sonje yon lè pastè Ancelotti vin lakay la, l ap fè m yon reyalite anndan Bib la. L ap fè m yon reyalite. Bondye rele Moyiz, mesye. Bondye k rele l sou yon tèt mòn wi. Bondye wi. Akoz de absans Moyiz, gad nan kisa pèp la tonbe. Malgre se Bondye k rele l. M pa bezwen di w pou yon nèg ki pa la, e pa Bondye k voye w. W ap peye Bondye sa a chè. Paske chak grenn nonm gon pri l fò Bondye. Men se tout responsab ki la yo, m ap di nou sa o non de Jezi. Wè si n pa fè travay la byen, n ap peye Bondye sa a chè. E pa met kostim sou nou vin la, epi ap make kat. E pa sa non sèlman. Gen pozisyon w ye, si l pa kondane w, l ap jije w. Lè m konnen m ka pa janm preche ankò, zafè. Lè m konnen yo ka pa ban m mikwo ankò. M p ap janm dakò moun vin achte levanjil mwen pou ti grenn dola. Ou pa dwat, m ap di w o non de Jezi, ou pa dwat. Nan boul figi w. Si Bondye rele Moyiz, gad ki pèp la ye. E lè e pa Bondye k voye w menm? Chak grenn nanm ki tonbe an defayans, se sou konsyans pa w. Kot jèn yo, kot jèn yo? Kote yo? Yo sanble jèn ki lage san mouton, san bèje k ap voye sou yo. Yo pa gen moun ki pou mande yo rapò. Hein? Où sont les autres messieurs mariés? Ki rapò, hein? Yo pa wè yo. Ki rapò yo genyen? Non, gen nèg ki kontante, yo se bishop, e yo di chita antanke bishop. A pa di yo anyen. Kite m di w, wè gen pozisyon w ye, si l pa jije w, l ap kondane w. Ou wè tèlman gen moun y ap chache kote gen levanjil, y ap chache kote gen levanjil, ou pa ka di yo anyen. Paske si kote a yo pa jwenn li, nanm yo fò yo rele sou nanm yo. Si lè yo vini yo pa jwenn, yo oblije al deyò. Ou pa ka di yo anyen non, paske ou pa fè preparasyon pou yo. Bondye beni, Bondye beni. Quelle est ta position? Lè Némi tande sa, li antre anndan yon konsekrasyon, li antre anndan yon entèsesyon. Li pa ka dakò l konsa. E konbyen fwa, e deja ki mannyè pou ap antre anndan yon jèn, anndan yon moman pou ap di Seyè, antanke responsab legliz la, m pa dakò. E konbyen fwa, wè si w pa fè l, wè si w pa fè l, se pou w al fè l kounye a. Konbyen fwa, e mesye marye, pou n ap antre nan yon konsekrasyon pou n di Seyè, m pa konprann jan òm nan, e sa pa di w anyen? Anpil fwa, entèl pa wè kòb ou non, pa anvlòp ou, pa anvlòp kòb ou non. Men di entèl tou, kòman nonm ou ye? Kòman nonm ou ye? Yo te envite m al preche nan yon legliz, nan boul figi pastè a m kanpe, m di sa. M di wè pèp la, Ou wè si pastè a pa vle sou nan nou dakò, kite l al fè wout li. E nanm dabò. Moun ki dakò sa di nanm dabò, nanm mwen dabò, nanm mwen dabò. C'est la délivrance de l'âme d'abord. Mwen konnen pa bezwen nanm mwen, pa bezwen pòch mwen. Ou pa konn kòman nanm mwen ye, pa mande m tou kòman pòch mwen ye. Ou pa ka pa dakò pou libere nanm mwen, pou ou lese pòch mwen gen kontwòl. M ap sere pye m ou p ap wè l. Ay se nanm dabò. M sòti pou m di pastè konsa, Bondye plase w antanke sekretè jeneral. Quelle est ta position? Èske w santi w defann nou? Èske w defann nou? Hein? Èske w defann nou? Bèl byeneme, si Estè pa t kanpe, sa k t ap rive pèp Izrayèl? Hein? Si l pa t kanpe, si l pa t kanpe, mè byeneme, sa k t ap rive? Ou wè lè w pa pran desizyon, ou wè lè w pa pran pozisyon, tout jèn fi, jèn gason tonbe nan peche sou konsyans ou. Èske w wè sa m di w la? Sou konsyans ou! Sou konsyans ou! Ah. Sa ka rive mesaj sa pa fè tout moun byen, men la vérité reste toujours la vérité. E depi nan kòmansman la vérité est toujours blessante. La vérité depi nan kòmansman elle est toujours blessante. Antanke pastè, avan m wè kòbo, se pou m di w sèvant, vini m pale w, kòman nanm ou ye? Èske w lapriyè? Èske w li Bib? E si pa yon rapò sa yo, ou pa ka vin mande m rapò lajan m tou. Mesye si verite a di, aksepte l paske l bon. Zafè si pa preche ankò. Men m konnen m di yon verite ou pa ka vin konteste l. Kisa Bib la di nan 1 Jan, nan 1 Jan 2, 1 Jan 3, hein? 3 Jan si m pa twonpe. Ann gade pou m wè. Ke se pou ou pwospere menm jan. Se pou pwospere menm jan. Tande wi, e sa Jan di wi, si nanm ou pa pwospere wè, a e nanm ou dabò. Nanm ou, Jezi pap vin chache lajan, sa lap vin chache? Ki a pa m fè reponn, sa lap vin chache? Mwen responsab tout sa m di yo. Wè tout sa m di yo mwen responsab. Epi moun pa ka vin devan m ak bib, wap tonbe devan m paske sa m di w la biblik. Kisa li te Antanke prezidan dam, ou ta dwe ap pase tout dam yo revi. Hein? Se sa. Èske w lapriyè? Sa, sa e li premye travay la. Èske w lapriyè? Hein sèvant, kòman konba a ye? Eh, kote konba a ye? E si pa gen moun k ap mande w rapò sa a? Ou sanble yon ti mouton k lage. Si lyon pa devore w, se Jezi k fè sa. Si lou pa devore w, se kiyès ki fè sa? Jezi! Quelle est ta position? Quelle est? Lè Neyemi tande sa, lè Neyemi tande sa, l al chita yon kote, li fè yon sispann manje. Sèvant, gen de moun ou tande ki tonbe nan peche. Ou wè si w wè manje gou nan bouch ou, konnen w se yon mechan. Konnen w se yon mechan. Gen jèn fi ou te konn wè lè w pa wè l ankò, ou wè l ap pase a pantalon, sa pa di w anyen, ou mechan. Gen jèn, gen mesye marye k pa vini, ou wè l deyò a, sa pa di w anyen, ou mechan. Mwen m di sa wi, m di sa wi. Pou w mennen moun gen nivo w dwe genyen wi. Gen konsekrasyon w dwe genyen wi. E pa vin chita mete bèl vè, bèl sesi, epi anyen, anyen plis anyen egal anyen. Ah non, sa pa mennen moun, sa pa mennen moun. Se Bondye k anndan w ki mennen moun. Paske gen yon moun ki an difikilte. Bon, m ba nou yon verite. Gen yon moun pou dyab manje nan asanble a. Si responsab yo sou konsekrasyon, sou priyè, Bondye ap vin di yo sa wi. Men si e jèbèdè n ap jèbèdè. Mwen, yo p ap ka pran m mwen menm, paske m pa sou kont responsab. Yo p ap ka pran m mwen menm, m pa sou kont responsab. M sou kont Jezi. Depi yon moun pa k lapriyè, m pa sou kont ou. W ap konsakre, m sou kont ou. Pandan w pa k lapriyè, m pa sou kont ou. Mwen m di sa, c'est ma responsabilité. On dyak ou pa konsakre, m bouch figi w m di w sa. E pa ban m kòb zafè. Mande pastè Bòs mwen, de tanzantan, nou konn, nou toulè twa nou kwaze, n ap pase tèt nou an revi. Konprann? Dyab la gen dèyè nou. Gen yon pwent pou dyab gen sou ministè. Si pa gen moun k ap entèsede pou li, grenn pa grenn dyab ap pran yo. Grenn pa grenn. Grenn pa grenn. Ou konn sa yo? Men tout nèg k ap jede sa p ap di yo anyen. Lè w ministè ap mal mache, sa pa di w anyen ou s on mechan. Lè yon ministè ap mal mache, antanke responsab dyab gen fè, sa pa di w anyen ou s on mechan. Pa non dyab mwen mwen anpil. Sekretè jeneral, nan menm sa mal mache, pastè Mòs, m alèz avè w anpil, si sa pa di w anyen ou s on mechan. Fò w pase moun an revi. E pa t levanjil sa w te vle tande? Ou te vle tande yon levanjil bay pou pwospere. Wi, li bèl wi, bay pou pwospere. Se yon bon levanjil. Men nonm nan ta dakò. Dezyèm bagay Neyemi gen lakay li m renmen. Lè l fin tande sa, etanke echanson, l al lapriyè. Mèt. Seyè, pèp mwen pa byen. Kote m ye a pa pou mwen. Nan peyi m ye a pa peyi m. Men pèp la lage nan lari. L ap entèsede. Men pèp la lage nan lari. Lè w gen responsab k ap entèsede l bon wi. Pandan se entèl li wè entèl ap pran pantalon, l al devan Bondye, Seyè, men moun ou te ban nou, men l pa sa pantalon wi. Seyè, Seyè. Ou konprann? E sa n bezwen. Wè, jou gon responsab k ap lapriyè, k ap konsakre, n ap pwisan. N ap pwisan. E m vin konprann yon bagay. Ou wè legliz la, Jezi, Jezi gen kontwòl li. Se youn nan bagay ki fè m vini wi. Leseyè konvenk mwen sa se ministè pa l.